Sa se, e nan espas sa nou prale la. E ou menm zanmi m nou, se bòn ayisyen an yo pral moutre nou la. Ok, kote espas pa nou an limite a. E n ap wè sòlda sa yo ki devan, se bòn nan yo pral moutre nou. RD, République Dominicana. Sa vle di, talè la nou te nan Repiblik Dominikèn. E depi w travèse la, se sa. Men tè sa a ti jan nil. E n ap gade la RH la ki se République d'Haïti. Konprann? Fò w filme, filme pou l bay esplikasyon. Pou misye sa. Ya. RD a, République Dominicaine. Nil, paske Dominiken ka pase sou li, epi nou menm nou ka pase sou li. Men bòn sa, se li ki separe Ayiti avèk vwazen an ki pa lòt ke Sendomeng. Se li yo ba nou, se li yo mete. Men, listwa rakonte ke fwontyè nou ta sipoze jis a la kapital. Konprann? A la kapital. Paske gen yon drapo ki toujou ap flote, konprann? E se Jean Bertrand Aristide ki t al mete l, paske te gon premye, yo te pran l, yo retire l. Men aprè, Jean Bertrand Aristide te ale, l voye l anlè a, li tou rete. Rete l rete a, pèsòn moun pa ka retire l, e nan zòn sa, lòske w ap pase, an se sans, yo toujou gen yon krentif pou yo di w deplase la. Paske depi w wè drapo a, ou ka gen yon entansyon. Ou ka gen yon entansyon. Sa vle di, BN, R, RH sa se Repiblik Dayiti, men ni, se RH, Repiblik Dayiti, sa se bòn ki separe Ayiti avèk Sendomeng. Lè n ap gade RD la, konprann? Repiblik Dominikana, konprann? Sa vle di, se pa nan bouch n ap di l, lè w vin Wanament la, fòk yo di w ke, men kòman istwa peyi w la ye, menm lè sa se pa nou k mete l, se Dominiken yo chwazi plase l, men se paske nou gen move gouvènman, paske bòn nou pa t sipoze la. Paske di Ayiti, Ayiti eksplike sa l ye menm atravè istwa l. Men jounen jodi a, kòman linyon fè lafòs la retounen ankò li manbre, se tout san Desalin nan ki antre nan san nou menm Ayisyen. Nou di jan sa ye, nou konprann, sa p ap pase konsa, e nou menm di JPP, jan l pase l pase. Nan jan l pase l pase a, objektif la, premyeman, se tèt ansanm. Premyèman, atravè mesye Bsap yo, yo pa gen ase materyèl pou yo goumen avèk sòlda dominiken yo. Se pou rezon sa, lè yon staff sòti yon lòt kote ap avanse sur le terrain, kòmsi lè y ap di moun yo fon ti bak, fon ti bak, an se sans se pa pou mal. Paske gen moun ki parèt a tout emosyon l. Wòch li nan men l, kouto l nan men l, li panse l ka al goumen avèk yon lame ki trè ekipe. Epi dezyèmman, avèk zam fann fra nan men yo, M16, M14, ki tire a la segond, ki ka tiye kèlkelanswa santèn moun ou, ya, kèlkelanswa santèn moun e ou plizyè dòt ankò an tèm de gaspiyaj. Men nou pa vle la. Lè nou di batay la, se pa gè. Konprann? Mwen menm Belhomme Herbyson mwen di sa, lè nou di batay la, se pa gè. Sa vle di se tout pèp ayisyen ki met tèt ansanm pou sa k ap fèt la fèt. Epi m ap voye yon mesaj bay konfrè jounalis parèy mwen yo. Sispann pran vye imaj pou n ap poste anfas vwazen an. Lè nou poste yo konsa l pa bon. Si yon moun gen yon pwoblèm ke ou ka jere, jere l. Men pa oblije fè videyo l pou w ap poste l. Se yon kritik pou nou. Epi si gen yon kòmsi yon nouriti, m pa konnen sa li a k ap separe, ou pa oblije pran imaj sa pou al pou ap montre moun yo kòmsi k ap youn ap sakaje lòt pou antre pran pou yo te ka patisipe. Sa li pa bèl. Mwen menm antanke moun, antanke tout, kòm si m te ka di sa, tout CPBO a, konprann m reprezante CPBO, e m reprezante komin 12 an, 12 seksyon kominal Peti Gwav la, m reprezante l nòmalman, e mwen pa vle sa. Sa vle di, se jis pou eksplike nou, si nou vle nou kapab, e ansanm nou fò a li bon, ansanm nou fò a li menm, sa fè lontan nou te pèdi l, nou kòmanse rejwenn li ankò, men li kòmanse nan nòdès peyi Dayiti a pa lòt ke komin Wanament. Pou m ale pi lwen, nou pa gen sèlman pou nou pran yon sèl branch, nou gen pou devwa, objektif nou fòk nou pran plizyè branch. Men gen lòt travay toujou nou pral atake ki kòmanse pa fini. Nou gen plas Wanament la, konprann, dabò fòk li fini. Epi dezyèmman, konprann, nou gen kanal, nou gen baraj Maryon ankò, fòk li fini. Gen kèk ti amelyorasyon pa t fèt. Jounen jodi a, se sa m te gen pou m di pèp ayisyen an, kèlkanswa nasyonal ou entènasyonal, Belhomme Bison avè nou, pa lòt emisyon, se refleksyon sosyopolitik. De tout fason, m avè nou, kenbe la pa lage, e PDG Belhomme Bison la pou transfòme tout jèn dabò ki gen volonte. Mèsi. Bèltè. RHD, République d'Haïti. administrasyon nasyonal e entènasyonal. Ki objektif ke nou rive pa rapò a sitiyasyon k ap evolye a nan komin Nòdwès la, depatman an? Bon, objektif nou pa bò isit, se nou kapab pote soutyen nou, kapab ranfòse sa k ap fèt la pa bò isi a. Nou antanke Ayisyen, antanke legliz tou, nou pa sèlman la pou nou preche levanjil, men nou la pou nou preche levanjil pa aksyon. Pou rezon sa, nou pote soutyen nou yon fason sosyal tou pou ankouraje travay k ap fèt la e pou avansman e kominote a e pou benefis e devlopman pwodiksyon lokal nou. Ok, ou pale de devlopman pwodiksyon lokal. Èske se an tèm de sipò pa rapò avèk itilite, an tèm de materyo, se sa li ye? Bon, nòmalman, nou pote kòm kontribisyon nou 200 sak siman e yon tonn fèy de mi, e ekivok a 110 ba fèy de mi. Sa vle di 200 sak siman sa yo, tonn fèy, yo gentan remèt avèk komite a? Wi, gentan remèt yo ak komite a, bagay gentan. Kijan w konprann sitiyasyon k ap evolye nan komin Wanament la pa rapò avèk kanal la? Bon, nòmalman sitiyasyon ke mwen k ap evolye, e pou nou menm byen ke nou soti Pòtoprens, e sa te frape nou anpil, e nou wè nou pa ka rete endiferan, nou rete sèlman Pòtoprens ap swiv sa k ap pase, e nou wè li enpòtan pou nou vini sou lye, e pou nou wè sa k ap fèt la, e pou nou bay sipò nou, Nan ki zòn nou soti? Nou soti nan Dèlma. Dèlma, ok. Anfèt, di non, èske nou mete tèt ansanm tout bon pou kanal la avanse? Èske se pa yon, kòm nèg la di sa, se pa yon lago kache k ap fèt? Non, 100 pou 100, se ka di plis ke 100 pou 100, e nou mete tout nou menm, e si ta te gen mwayen, nou t ap met men nou tou, an ati an espès, e pou travay la ka ale vè lavan. Malerezman, fòk nou retounen lakay nou, e sa k fè nou p ap ka di n ap pase yon semèn ansanm avèk tout bòs pou nou travay met men pou travay vè lavan. Mwen konnen tout difikilte pa rapò a ensekirite a ki genyen depi nan Wanament, nou soti Pòtoprens pou nou pote sipò, nou pa pè, kòman trajè, kòman pakou an te ye? Bon, nòmalman nou konnen sitiyasyon an, jan sitiyasyon ye Pòtoprens, ensekirite, e malgre sa, e antanke Ayisyen, kèlkeswa kote yo pa ka di yo an sekirite, nòmalman, kèlkeswa kote yo pa ka di yo an sekirite, paske nou an Ayiti. De tout fason, e sa ki enpòtan, se detèminasyon. E bon detèminasyon nan menm objektif la pou reyalize sa. Sa vle di donk nou pou travay yo, yo kontinye, se pou sa nou pote sipò nou, akonpayman nou? Egzakteman. Pa rapò a kòmsi e fwontyè yo ki fèmen, prezidan dominiken an depi plizyè semèn, li fèmen fwontyè yo, kòman n konprann sa kòm sitwayen? Kòman n konprann sa? Bon, nòmalman, sa m te ka di nan, kòm prezidan dominiken an li fèmen fwontyè a, pou nou menm, e fèmen fwontyè a li pa yon defèt pou nou, ni tou li pa yon, kòm m te ka di sa, yon echèk pou nou. Okontrè, pandan fwontyè a fèmen an, nou menm Ayisyen n ap travay. E n ap travay, n ap travay pou ke li fèmen, nou menm tou n ap travay davantaj, yon fason nou menm pou n kapab gen pwòp resous pa nou. Sa vle di li vin devni yon gen pou ou. Li vin yon gen pou nou. Ok. Si te gen yon mesaj ke ou t ap transmèt bay gouvènman dominiken an, se kisa l t ap ye pa rapò jan y ap maltrete Ayisyen? Bon, nòmalman, si m ta gen yon mesaj pou gouvènman dominiken an, espesyalman Abinader, li ka di misye mèt konpoze li, e pa, e bon, an bon kreyòl, pa enmède pèp ayisyen silvouplè. E kòm slogan nou, kanal la p ap kanpe. KPK. Kanal la p ap kanpe. E gen yon kesyon. Etan done ke nou kapab remake, gen tout antite ki la, gen sektè pwotestan lan ki fè, bon, m kapab di kèlke aparisyon plis, mwen menm m remake sa la, m plis remake moun k ap fè seremoni, k ap fè divès bagay, men se raman ou jwenn yon sektè pwotestan ki vini la. Donk ou menm, a ki santiman ke ou monte la, ak ou di ou vin a 25 sak siman, e yon tòn de fè, 200 sak siman. 200 sak siman, ok, e tòn de fè, etsetera. Donk, èske ou pa panse ke jès sa ke ou fè a, e, bon, m pa kapab di tout moun, men majorite legliz omwen te ka, te sipoze pote kontribisyon pa yo nan travay sa, selon ou menm? E bon, wi, n ap lanse yon mesaj tou avèk tout sektè, sitou sektè pwotestan, pou pa inikman rete lakay yo ap preche levanjil, konprann, e preche moun yo, e vin chèche delivrans yo, etsetera. Men, pou preche yo tou, pou yo met men nan sa k ap fèt la, yon fason pou peyi a kapab soti nan sa l ye a. Ok. San ke m pa souzestime asanble a, donk, kontribisyon sa ke w bay la, èske se yon bagay ke nou menm nou kolekte antre nou menm, ou di mwens ke se kominote entènasyonal la ki ede nou a jwenn mwayen sa pou nou kapab pote sipò pa nou? Kòman nou fè menm? Ok, nòmalman se kominote entènasyonal la, e pandan nou la nou ap tou salye yon gran chèf ki se prezidan misyon an, Doktè Gaspard Maxon, ki ap swiv nou la, e mwen salye kouraj li, e se youn ki kontribye lajman, lajman pou nou reyisi inisyativ sa. E mwen felisite ou, donk mwen menm mwen konseye a chak moun, e chak sektè ki anndan peyi a kapab fè menm bagay sa ke ou fè la, bèl jès sa ke ou fè la, donk se yon bon inisyativ, mwen swete ou kenbe la. Mèsi. Dènye mesaj la se kisa l ap ye? Bon, dènye mesaj mwen, m ap ankouraje a tout sektè, kèlkeswa sektè a, e pwotestan ou pa, e byen ke nou remake gen anpil sektè ki sou tèren an, m ap ankouraje tout moun, se pa kesyon de lafwa, men se yon kesyon ann met men ansanm pou nou kapab soti nan sa. Trè byen. Mèsi. Ok. Nou gen lòt, lòt manm ki ta vle.